PJ. Bon, m pa t di w. PJ, ban m di w. Tankou, ou wè mwen menm, m pa bezwen mistik pou m ta di w yon bagay. Paske, ou wè depi nan kontan. Ah, e pa ou menm, e pa pase m. Bon, ou wè ou di w kontan, e pa pase m. M tande li fè 3 goup, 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 goup. Kontan m di w, nou pral jwenn yon bagay. Ban m di w, e si se diri ban nou, kounye a la pou n chita pou n manje diri a? Si se diri, pote yon sèl kiyè, chak w ap pran 2 w ap ban m youn paske w pi gran. PJ. Men si se bay grenn li ye, w ap ban m menm fòs. M pa renmen jan w fè l la, m pa renmen l. E krabinen nou wè krabinen diri sa la. Oh, se vre wi. Oh, jalou. M pa renmen nèg jalou. Non, m pa renmen nèg jalou. Mwen kite lòt vakabon ap vin an bèl fanm tankou w. Premye fanm, grenn fanm sou latè m wè k bèl konsa. Gen Bondye ki te sere m monchè. Se vre. Ou pa fè manti w ap ban m tou an menm tan. Kisa manti a cheri? Ou ka ban m manti. Ban m di w, bagay renmen pa konn gen manti nan li. Yo toujou di w konsa ke li fasil pou joure yon fi men li difisil pou di yon fi ke w renmen l. Pa vre? Ok. Men sa m ta renmen pou fè, avan w renmen tèt ou, avan w renmen m tou, pitit mwen an pou w renmen an premye. Cheri, e pitit ou a m ap renmen an premye paske se pa w li ye. Si m renmen w fò m renmen pitit la. Si w panse m pa ka renmen w pou m pa renmen pitit la. Wi, se tou nòmal. Si w wè m fè yon bagay ki pa bon oubyen m ka pran nenpòt nèg akoz de pitit la, si m pa t gen pitit mwen menm, m pa t ap menm kanpe non. Lè w te kanpe m nan, m pa t ap kanpe non. Oh oh, paske m santi bagay yo di pou mwen, trajè yo rèd pou mwen, tout bon. Se yon gason pou m genyen tankou la pou m fè vi, pou m ret nan kay ansanm avè l, pou l ka ede pitit mwen nan tout sa l bezwen. Ou konn se fi m ye, m pa kapab. Gen de bagay m pa ka fè. Ou konprann sa m vle di w la? Papi? Kòman w ye? Mwen byen. Talè. Sè, kilè w vini? Talè, talè, talè. Ou konnen se mwen granmoun kay la, pa vre? Wi. Ok. E, talè. Chita. E, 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 Chita. Fò ti chita m pale avè w. Ok. E, kote w te ye menm? Manmi ki te voye m. Wi, m konnen se vre se manman w ki te voye w. Men, depi ki syèk tan m la, m prèske genyen inèdtan m la, m pa janm wè w. Sèlman, Dayna e Ajna tande byen sa m ap di w. Tande byen. M se pa bò nan kay la. Gras a Dye m te lavil la, enben pwoblèm ke m pa ka twalèt ou konnen pa fò w, lè yo deyò se sou tèt mwen ki fè bezwen. Enben pou vi ke mwen m te lavil la m te gen pwoblèm sa m desann andeyò lakay madanm a wè. Anjna m pale w, jèn gason yo frekan deyò a. Wè mouye nou la, pou nou pa janm mach tounen devan pòt kay m ankò pou nou vin mande se pou nou ay travay, se pou nou ay chache travay pou nou fè, pou ka nou janm tounen devan pòt lakay mwen ankò. Paske maladi a sa ka janm anpil timoun konkou mwen paske nou pral pase mizè anpil. M konnen nou pa pral kapab kase ti bout ban nou, reziye nou konkou mwen. Bon, PJ, manmi pa bat menm non. Men PF ou menm ki pi gran PF. Kèèt! Waw! Si m pèdi manman m mesye, kote m pral ye? Lavi m pral pase mal. Waw! PF kisa n ap fè? M pa ka fè anyen non plis. Waw! Manmi! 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 Woy! Oye! Ooh! Ooh! Yi! Sa k gen la? Gen koze mezanmi. Sa k gen la? Gen lè w pa fè manje. Oh, apa pa gen manje pou mennen zanmi w la? Poukisa zanmi an? Hein? M pa di w andedan ti pak mwen an pou w mennen zanmi, m pa ba w zanmi, m pa ba w makrèl. May kay sista mezanmi m kite pou fè manje w pa fè anyen. Kay la gen manje la gen tout bagay. Poukisa w mennen zanmi sa? M pa di w m pa respe pou w mennen zanmi andedan pak mwen an, m pa renmen zanmi. M pa bezwen makrèl. Lè yo mete w tou nan lo, ou pa ka siye kach ou, m ap wè pase pye w. M di w pa mennen pou kò mennen zanmi andedan kay mwen an. E sa m di w. E zanmi sa, poukisa w mennen andedan kay m nan la? Hein? Poukisa w mennen zanmi sa? M pa di w m pa bezwen zanmi, poukò w mennen zanmi andedan kay mwen an? Ou wè m konn gen zanmi, e pa bon manman ou wè m konn gen zanmi. M konprann jan w pale a cheri. Men ou pa bezwen pè, ou mèt kwè depi jodi a ke ou gen yon nèg nan men w, ke m ta renmen jan m te kanpe nan lari m te kwaze w, m t ap pale avè w la, se konsa lè m anndan kay la tou, nou toujou ap pale, esplike bèl ti pawòl, ou konprann sa m di w la, kijan pi devan, kijan nou pral viv, epi m p ap janm sispann tou di m renmen w e m p ap janm sispann fè sa avè w paske ou twò bèl. Ou wè m gen zanmi la, ou wè m gen zanmi. Hein? M wè w mennen zanmi andedan kay mwen an. Oh! Se pa sèl ou k pale de mwen non baz. Se tout moun nan k ap pale de mwen, m bèl se vre. Ou konn sa m di la? Gen de fwa moun nan di w bèl, l ap pase anba rizik men pou tèt pa m, mwen bèl. Wi, bon menm mwen cheri. Pa panse si m pa t renmen w m pa t ap janm ap di w de seri pawòl ke m pa t sipoze pale. Oh! Antoulèka, m kwè nan sa w di yo, men se pa 100 pou 100. Se pa 100 pou 100? Non, se pa 100 pou 100. Ou pa renmen m 100 pou 100 oswa mwen menm ki pa renmen w 100 pou 100? M renmen w 100 pou 100, men pawòl w ap di m yo m pa kwè nan yo 100 pou 100. Cheri, sa fè w pa ka kwè, paske w pa anndan kè m, men si w t anndan kè m, ou t ap wè tout sa m di w se verite, san manti nan yo. E pa mwen w ap bay manti, wè si w bay manti, e pa mwen w ap bay manti, w ap bay tèt ou manti. Men m konprann sa, cheri, paske tout manti pa fon, m ka, jodi a m ka ba w manti, demen si Dye vle w kenbe m, pa vre? Men poutèt sa m p ap janm ba w manti. On fanm tankou m ta ban m manti tèt ou, w ap bay manti. Non, pa gen sou kablo menm baz. Paske, men bon m di w, genlè se Bondye ki te sere w pou mwen. Sa ka rive. Paske m pa panse mwen menm yon nèg tankou m ta gen yon bèl fanm nan men m tankou jodi a. M arive chita n ap pale konsa epi m pral gen nan kay pou n al viv. Wi, m tande. M pa konn poukisa zanmi an, m pa di m pa gen zanmi. Se ou sèl m gen, m pa bezwen zanmi. Men vant an pa gen anyen ladan l, m konnen m ap vini pou m jwenn ti manje pou m manje, lè m fini m pa jwenn anyen menm. Men li pa gen anyen menm mezanmi, kisa m pral fè la? Hein, kisa m pral fè, m bezwen manje pou m manje, kòman m pral pase la? Kòman m pral pase pou m jwenn manje pou m manje? Hein? Kite m, kite m fè yon chita sou kabann nan. Kite m fè yon chita paske mwen m bezwen manje a. E manje a m ap tann la.